fèt avèk planifikasyon, biznis fèt avèk plan, e biznis fèt avèk moun ki konn fè l. Gen nèg ki sòti mizik, gen nèg ki pa janm sòti albòm ou wè l sòti videyo chak 2 3 mwa. Li gen yon rezon pou sa. Li gen dwa fè plis kòb si l te sòti yon albòm. Paske pifò moun pa tande mizik ankò. Moun pa gen tan tande mizik. Paske moun e plis sou zen. Men gen nèg ki gen estrateji, li jere fanbase li, li di ok chak 3 mwa m ap lage yon bagay. Chak 3 mwa nèg la lage yon bagay. Boo! Epi li fè sa, li jwe pwogram li. Sa vle di, Wendy gen dwa gen plan l baz. Ou pa konn ki plan Wendy genyen. Wendy gen dwa ap fè silans lan, li fè silans lan la. Li gen dwa fè plis kòb ke nèg ou wè k aktif sou rezo sosyo yo kounya wi. Paske chak atis yo gen plan yo menn. Ou gen dwa wè Wendy ap planifye yon lòt bagay la, moun pa konnen. Lè l sòti, tout moun anvayi. Men, dèfwa atis la konn pran poz, ou pa konn kisa l genyen egzakteman. Dèfwa menm, sikolojikman, atis la konn pa nòmal. Dèfwa atis la konn ap pran rekil li, se pou l ap eseye pou l planifye pou l di ok, yo gen tèl bagay m te fè deja m pa pral vin refè menm bagay la ankò. Paske sa m te fè a li te ban m 100 000 dola, ban m fè yon lòt bagay. Si pa gen lòt bagay m bezwen plis kòb. Paske pifò nèg ap sòti mizik pou sòti mizik, san yo pa gen ankenn plan. Paske gen nèg ki gen plan, ki konprann kisa k biznis la baz. Nèg la pa sòti mizik paske l vle sòti mizik, oh tèl atis sòti mizik. Gen nèg sa n ap pale, sa piblik la ap pale, pa menm konprann li non. Ou gen dwa wè gen nèg ki chita lakay yo di ah, ki te mele m Baky te sòti, ki te mele m Wendyy te sòti. M gen mindset pa m, m konn kijan pou m deal avèk piblik mwen an. Menm jan Wendyy gen mindset li, Trouble Boy gen mindset li, chak atis gen mindset yo konn kijan y ap ateri sou moun. Men m pa panse on moun panse si Wendyy lage, Baky pa ka lage, si Baky lage, Trouble Boy pa ka lage, Fantom pa, tout moun ka sòti albòm yo nan menm jou. Sa k gen plis fanatik la ap fè plis vant. E pa tankou Wendyy ap bòykote atis non, non, nou ka fè pwomosyon menm jan l fèt bò isi a. Nèg yo sòti, Drake sòti albòm, tèl nèg sòti albòm, tout moun fè kòb yo. Kòm nou nan yon ti minorite zwit, yon ti mache, nèg yo pa gen bagay nan men yo, men w panse yon nèg, m pral sòti bagay mwen, li di m oh tèl bagay non, m ka fè yon pwogram menm lè a Gandhi, m pa pral fè l nan menm ples, nan menm lokal kote Gandhi ye a. Chak moun ap fè afè pa yo baz, sajès ap fè afè pa l tout moun, men nou ka mete tèt nou ansanm tou nou fè yon bagay. Paske gen moun ki di non, misye, non, biznis la se yon biznis ki laj, kounye a se ki plan w genyen menn? Ou pa ka fè mizik konsa, w ap fè mizik nan 2022 a, w ap fè mizik paske w vle sòti mizik. Nèg la fè tèt sòti yon mizik, ou pa menm planifye menm ou kouri al lage yon mizik. Fò w gen plan. Paske ou ka fè, ou gen kòb ou ka fè. Gen de atis m ap pale m di shit, bagay la gen anpil kòb ladan vre. Men, fò w striktire pou w fè kòb la. Gen atis ki p ap janm fè kòb wi. Kyèt sa m di a, gen moun ki pral di, gen atis ki p ap janm fè kòb. Paske ok, pou w fè kòb, ban m esplike w byen. Pou w fè kòb, fò w striktire menn. Lè w sòti mizik yo pa gen okenn estrikti, w ap sanble kòb pou met nan pòch lòt moun. E sa fè w pa janm gen kòb paske ou fè biznis la tèt cho. Men si w te planifye w, ou te fè tout fòm legal yo, lè w sòti a fò, e kòb la t ap vin nan men w. Lè yo di nèg la ap fè kòve a, gen anpil nèg k ap fè kòve vre. Paske nèg la pa konprann sa l ap fè a. M pa bezwen al site non nèg, paske on atis s on biznisman. On atis s on nèg ki s on biznis ou genyen. Fò w jere biznis la jan biznis la fèt. Pa konprann? Sa vle di, m pa vle on nèg, lè w pa tande on nèg ou di oh nèg la parese, nèg la pa parese, li gen dwa l ap panse ki estrateji l ap fè pou l rive sou moun. Paske si nèg la te fè 100 000 dola lè l te sòti yon pwojè, l ta renmen lè l sòti yon lòt pwojè, li fè 500 000 dola. Men fò l gen lòt estrateji pou l rive sou lòt moun, pou l di ok men sa m ap fè, men sa m ap fè, men sa, e paske nou gen yon pakèt atis san estrateji. Nou gen yon pakèt atis ki pa konprann sa y ap fè a yo pa ka fè l pou kont yo. Nou gen yon pakèt atis, si w di nèg la pou l fè yon plan, nèg la pa vle fè plan. Pandansetan, nèg la ap depanse yon pakèt kòb ki te ka just ba l yon pakèt kòb an retou. Sa m vle fè moun yo konprann. Tout biznis mache avèk estrikti. E tout biznis tou mache avèk disiplin. Gen nèg k ap fè anpil bèl ti kòb sou YouTube la. Gen nèg k ap jwe pwogram yo ap byen peye yo. Men se paske nèg la antre anndan yon estrikti. Kounye a estrikti nèg la antre a, L ap just gade pou l wè kisa k ap vann. Paske nèg la pa vin fè bagay pou chèlbè, pou bèl rap, pou sesi, pou sela. Mizik an jeneral se biznis li ye. E biznis mizik se youn nan pi gwo biznis nan mond lan. Paske gen anpil moun ki milyonè nan biznis mizik. Kounye a, si n ap fè l nou menm tankou la nou vle fè moun plezi, nou vle fè sesi, nou vle fè sela, nou vle fè se lòt bò, la a, se nou ki p ap fè biznis. Men, si n ap fè biznis, n ap eseye fè bagay la avèk planifikasyon. M ap sòti tèl mizik, m al sou platfòm legal yo, m anrejistre sa m ap anrejistre a pou bagay la fèt. Men si yon nèg te di m non m nan mizik epi demen m sòti yon mizik, san m pa met mizik la sou iTunes, mizik la pa sou ankenn platfòm, epi m di oh yo pa sipòte m. Ou bòykote tèt ou. Kiyès ki pral sipòte w nan yon mizik, epi tout kote mizik la ranje se sou yon lòt non yon moun. Paske gen de moun ki chita, bon m esplike nou byen. Gen de mòdèfòkè bò isi a ki chita, bagay sa ap fèt depi lontan. Yo chita lakay yo, yo gen tout platfòm nòmal yo, ou menm lè w lage afè w, yo pran l, yo monetize li pou ou. Lè yo monetize li pou ou, ou panse nèg la e pwomosyon l ap fè pou ou pandansetan, kòb la al nan mouda nèg la, li pa menm ka voye yon 200 dola ba ou. Kounye a la, ou menm, ou te gen dwa pa konn sa 10 an pase yo. Men kounye a la, ou konprann li kounye a la.